Se sa m pral di nou menm nasyon ayisyen k ap viv Ayiti, nan tout lòt peyi mezanmi tande byen. Nou leve kont yon vye granmoun ki rele Ariel Henry Ayiti kote nou kanpe ansanm avèk Guy Philippe pou nou wè si nou te ka voye vye vòlò sa ale. Jounen jodi a sa m wè k ap pase an Ayiti se moun m wè k ap mouri kote m wè lapolis ap tire moun sa yo tankou yon manman poul pou jan m wè Ayisyen ap pèdi nan moman sa la an Ayiti kote lapolis ap pran yo a kout bal. Jounen jodi a mezanmi nou di n ap voye yon vye granmoun ale poutan se nou menm nasyon ayisyen k ap goumen avè tèt nou, pèdi lavi nou pou yon vye granmoun ki sou yon pouvwa. Jounen jodi a ki fè nou menm nasyon ayisyen Ayiti p ap janm ka chanje, n ap wè n ap goumen pou yon lòt nèg ka moute sou pouvwa. Lè Ayisyen an fin moute sou pouvwa, lè sa l bliye si e te pèp la ki te voye l moute sou pouvwa. Se sak pase nou menm nasyon ayisyen n ap wè tout lòt peyi ap viv. W ap wè dominiken lè yon prezidan moute isit sendomeng w ap wè prezidan sa k moute a lòt nouvo prezidan k moute a w ap wè l ap bay tout lòt moun yo travay men nou menm nasyon ayisyen lè yon prezidan moute sou yon pouvwa an ayiti li bliye tout moun tout pèp la k te voye l moute a li goumen sèl pou tèt pa l pou l ka viv avè fanmi l nan peyi l lakay li e jounen jodi a e sa nou wè k pase. E si nou pa kite bagay sa an Ayiti mezanmi, tankou jan m wè gen moun ki pran lwa, moun ap tonbe isi se lòt bò di ke dyab moute yo mezanmi, bagay sa an Ayiti ap anpil pwoblèm k ap pase an Ayiti jounen jodi a e sèl Ayiti n ap wè bagay sa yo, n ap wè tout lòt peyi ap viv lè yon lè ane a rive yo fè eleksyon yo voye moun nan pèdi anpi yon lòt prezidan moute men an Ayiti mezanmi Ayiti pa fè prezidan pou yon lòt prezidan moute se masakre pou masakre.